Lòske w fin solisite viza elektwonik Brezil lan, aprè konbyen jou ke yo kapab libere viza a pou ou sou email ou? Nòmalman, lè w fin solisite viza a, w ap resevwa yon email otomatik. Y ap fè w konnen ke yo resevwa demand email, demand viza elektwonik ke w fè a. E aprè 15 jou, y ap libere viza a pou ou. Men 15 jou a, samdi, dimanch pa konte ladan l. E w ap kontwole de lendi o vandredi. Mwen menm pèsonèlman, gen yon kliyan ki te rantre an kontak avèk mwen depi pou 3, pou m te fè demann viza elektwonik la pou li. Mwen fè demann viza a depi pou 3 novanm, men jodi a ki se 21 novanm, mwen poko jwenn okenn email. Ebyen, si ou wè 15 jou a pase, yo poko voye viza ba ou sou mail ou, pa bay tèt ou pwoblèm, konnen ke y ap libere viza a pou ou kanmenm, senpman pasyans. Dan lavi, avèk pasyans nou kapab fè tout bagay. Fòk nou gen pasyans. Ou menm si w poko resevwa email pou ke w kapab solisite viza elektwonik lan, pran pasyans, paske tout moun ki deja apwouve nan pwogram LOLA, tout moun sa yo ap jwenn email pou ke yo kapab fè demann viza elektwonik lan. Konsa tou, gen de moun, e se viza a yo nèk yo voye ba yo sou email yo. Sou email yo, men ou menm, si w poko jwenn viza a, pa bay tèt ou pwoblèm, konnen ke w ap jwenn li kanmenm. E si toutfwa w genyen difikilte pou ranpli fòmilè lan, lè yo voye link la ba ou, pou fè demann viza elektwonik lan, rantre an kontak avèk nou nan nimewo sa ki se 41 9 84 68 47 22 pou ke nou kapab ede w solisite viza elektwonik lan. E pa bliye nan Wilner Digital Multiservice, nou bay anpil sèvis, nou fè transfè pou plizyè peyi, nou fè depo sou kont bankè, nou gen MonCash, nou gen NatCash, nou gen minit telefòn, nou vann biyè davyon nasyonal, entènasyonal, nou vann pasaj bis pou tout tèritwa Brezil lan, e nou fè rezèvasyon otèl, ou menm ki ta vle fè cruzeiro, pou moun k ap viv Brezil, nou konn sa yo rele cruzeiro a. E si w bezwen fè lokasyon machin, ebyen, nou fè lokasyon machin, nou bay tout sèvis sa yo. Rantre an kontak avèk nou pou ke w kapab pran sèvis pa w la. Sèvis natiralizasyon an menm, se pa pale, se yon sèvis ke nou bay, anpil moun deja pran sèvis lan e yo jwenn rezilta pozitif. E si w gen plis ke 4 ane depi w ap viv Brezil, pa ezite rantre an kontak avèk nou pou ke nou ka fè demann, ebyen, natiralizasyon brezilyèn nan pou ou. Avèk natiralizasyon brezilyèn nan, lòske w genyen l, ebyen, anpil peyi ke w kapab vizite san ke ou pa bezwen viza. Tout Ewop lan.